aplike pou TPS, se Ayisyen w ye, depi ke ou gen resi a nan men w, resi ou prente resi a, mezanmi! Kòman nou konprann yon bagay konsa? Pou yon jenn gason gen 27 an, pou l ap plimen yon timoun ki gen 7 an. Kòman nou konprann yon bagay konsa mezanmi? Antouka, m ta renmen nou fin gade videyo sa nèt. Rod Joseph pote bon nouvèl pou nou, moun TPS yo, moun kat lisans yo perime yo. Rod pote bon nouvèl pou nou. Fin gade videyo sa nèt pou nou konnen tout sa pou nou fè e pou nou ka jwenn TPS nou ok. Fin gade nèt. Antouka mesye fèt atansyon. Timoun yo e gwo zo yo gen mesye. Sispann plimen timoun ok sispann plimen timoun. Timoun yo e gwo zo yo gen. Tchaw. Moun tankoum, moun ki vini, ki pa nan fè zak sal, fò ke yo menm nan yo pa ka pini pou moun ki fè zak sal. Kounye a la, gon bagay ki te fè m touche m anpil. E sa pase nan West Palm Beach, genyen 2 Ayisyen, yonn gen 27 an, yon lòt gen 23 zan ki vyole yon timoun 7 an. E imaj yo te mete, yo te pwojete a, e li pa t pote m byen paske mwen m pa t konn bagay konsa. M pa t konn bagay konsa, e pou sekri, pou respè timoun nan, e nou pa ka bay non akize yo, paske w ap jwenn non viktim nan, e pou rezon sa, e m te etone, paske nan kominote nou an, m pa di si yon moun gen bagay nan tèt li, pou kapab nan bay West Palm Beach, gen 2 Ayisyen, youn gen 27 an, youn gen 24 an, ki vyole yo tou lè 2. Youn vini nan Biden, youn e se CBP One, e moun sa yo, nèg sa yo deside vyole yon ti pitit 7 an, yo panse ki gwo, ki gen gwo zo, e sa fè kominote nou an parèt trè mal. Ankò, e nan Orlando, Florida, avan yè la, e depite, chèf Blackmon di ke yo arete 25 moun nan afè vann dwòg. Pami 25 moun nan, 18 se Ayisyen. E yo bay, yo moutre lis la, e pa paske, e pa di yo di, e 18 nan 25 lan se Ayisyen, yo arete, yo arete nan, yo arete nan zòn Pine Hill, e Downtown Orlando, 18 se Ayisyen, pami 18 ki Ayisyen an, tande byen, pami 18 ki Ayisyen an, pa gen yonn nan yo ki rezide. Pa gen yonn nan yo ki rezide, pa gen yonn nan yo ki citizen. Tout moun sa yo se moun ki gen TPS, moun ki vini nenpòt sistèm, paske pi fò nan yo gen TPS. Ankò, tout moun sa yo pral depòte yo. Rezon ki fè, m pa konn pou ki rezon, men si m pa te la jodi a la, paske tout sa k ap moutre yo se, tankou se sèl Ayisyen k ap viv Florida. M p ap ba w manti, m pa te twò alèz. Se sa k fè m te pale, m te di ke, e m gen zanmi mwen, e Rachel Blanken ki se depite, nou genyen, m genyen depite Doug, mwen genyen Chief Financial Officer a Blaise, m gen 3 zan depi ke mwen, 4 an kounye a, depi 2022, ke mwen menm nan n ap interact. Moun sa yo, se moun ki te, ki prèske alye mwen. Mwen genyen Simpson, ki se sekretè, e sekretè agrikilti a, moun sa yo te chita akote m, ok? Yo sipòte sa m di a, paske, e pa, ou pa ka di se Ayisyen, imigran Ayisyen. Wi, se vre, statistik la, li pa detaye, m ka konprann ke pami 25 moun nou arete, 18 Ayisyen, m pa ka, nou pa, m pa vin de fè, rale pou sa. E 2 Ayisyen vyole yon timoun 7 an nan West Palm Beach, epi nan Naples, gen swa 3 ou 4 Ayisyen k ap kondwi, ki chanje plak, yo pran plak machin, yo mete nan lòt machin, e nan Fort Myers, yo arete 2 3 lòt Ayisyen ki pa gen asirans, k ap kondwi san lisans. E sa, si m pa te la, m ba w garanti. E gon seri de bagay, anpil nan nou p ap konprann kisa prezans mwen vle di yon kote. Si m ba w garanti te gen De moun nwa ki te la a, se de state trooper. Yon sèjan ansanm avè yon kaporal. Apre sa, tout moun se moun panyòl blanch ki te la, k ap mete statistik de Ayisyen k ap fè zak nan Florida. Sa vle di, lè kounye a m vin pale, m di mwen menm, mwen menm, mwen se Ayisyen. E m fyè dèske m Ayisyen, men m di ke statistik sa yo, yo yon sèl bò. Yo yon sèl bò, paske yo pa bay. Kounye a la, gen yon lòt bagay ankò, mezanmi, gouvènè a, gouvènè a, sonje m di w mwen menm, m konnen gouvènè a pou plis ke 22 zan, m pa ka demanti gouvènè a. Pami moun yo arete ki vini nan bato, ki pran bato, ki soti Ayiti, ki rive isi a la, yo arete 7 nèg ak zam, ki soti Ayiti ak zam, ke yo arete. La nan eta Florida a la, yo pran sou lanmè, ki antre ak zam yo. Ki antre ak zam soti Ayiti. Gouvènè DeSantis ki di l, li di l pandan yon près konferans, nou kapab el gade, n ap wè. Mwen m pa etone non, men sa yo vin fè travay mwen an vin pi difisil. Paske la kounye a la, 18 Ayisyen nan Orlando nan vann dwòg, 2 Ayisyen nan West Palm Beach vyole yon timoun 7 an, Ayisyen kondi san lisans nan Fort Myers, Ayisyen kondi san asirans nan Naples, Ayisyen pran plak machin moun, yo vole plak machin moun mete nan plak nan machin yo, yo polis rete yo, Ayisyen vin fè konbyen aksidan, yo te bay swa 57 aksidan ki fèt nan 3 mwa ki pase la, tout moun sa yo se moun swa ki gen TPS, swa ki gen Biden oubyen swa ki ilegal. Sa vle di, alèd de sa la, jodi an la, m te plis, m te nève, m te nève, men an menm tan tou, moun ki vin kreye zak sa yo, yo menm nan yo bay, yo bay. Epi mesye ki twouve yo nan Indiana, ki t ap tire anlè yo, yo pase videyo sa, e gouvènè a di sa pa nan eta li a. Depi nèg sa yo ta vin tire nan eta li a, tout ap mouri. Depi yon nèg ta vini la, epi yo fon ti pase sou MS-13, MS-13 gang, kote yo arete, se premye fwa yo arete plis ke 56 manm gang MS-13, ke m te kontan paske yo pa t jwenn, yo pa t di yon gen yon Ayisyen menm ki fè pati de sa. Sa vle di, la, se jis, se sèl statistik ke jodi a la, pa t gen Ayisyen nan afè MS-13. Apre sa, nan fwod asirans, fwod Medicaid, fwod asirans. Tout fwod ki genyen nèt, se Ayisyen, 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 e m te tèlman, m ògeye an menm tan tou m pa ka fache. Paske chif yo ap bay la, yo bay lè yo arete yo, ak ki jou yo arete yo, ak tout chaj yo, sa e pa koze yo fè. Kounye a la, sa k te plis enterese m, se dosye TPS la. Ok? Gouvènè a vini an konsansis, tout administrasyon prezidan, gouvènè a te la nèt. Tout ofis, manm ofis prezidan an, e gouvènè a te la nèt. E nou te gen chans pale avè yo, poze kesyon, e sa ki ban nou bon bagay jodi a la, gouvènè a di ke li pa kapab andeyò, si se pou li menm, tande m wi, gouvènè DeSantis di si se te pou li menm, Florida pa t ap janm bay moun TPS lisans, sitou Ayisyen. Paske gen yon lwa, la lwa federal, li menm, fò l respekte sa, li oblije. Depi yè, ke tout moun ki gen TPS, si w aplike pou TPS, se Ayisyen w ye, depi ke ou gen resi a nan men w, resi ou prente resi a, mezanmi, m ap di nou yon bagay la, moun k ap ede moun imigrasyon yo, e pa le moman pou kase men malere, e pa le moman pou dèyè fè soti. Si w ka prente, fè moun nan login, prente vye dokiman pou li, pou yo fè papye travay pou li, pou yo ka fè lisans pou li, tanpri fè l. Fè l pou lanati. E pa le moman pou n ap eseye pou nou dèyè pran klòb. nan men moun, pou nou dèyè kase men Ayisyen. Mwen gentan gen moun ki poste, oh wi, si w bezwen prente PDF, PDF resi pou TPS la, ekri, rele. Pa gen ni ekri ni rele nan sa. Si w ka ede yon moun prente yon vye PDF, sa pa vle di anyen. E gouvènè a ale pi lwen, mèt konpa ta prente kopi a, si w gen l nan telefòn ou, depi w ka moutre, lè w ale, y ap fè lisans pou ou k ap ekspire 2 fevriye. Y ap ba w papye travay k ap ekspire 2 fevriye. Ni imigrasyon, Homeland Security te prezan, tout moun te prezan. Sa vle di la, m te kontan. M te kontan, m te kontan anpil avèk desizyon sa, gouvènè a di li p ap kanpe, ni l pa pral fè sa nou rele yon apèl pou li di anyen, kounye a la li kanpe. Li di bon, tout moun, li di, m poze l kesyon, m di èske kenpòt Ayisyen jodi a la ki nan TPS ka ranpli pou ale, pou al fè bagay? Li di wi, nenpòt Ayisyen, e sof ke les Haïtiens. Sa vle di si ke jijman ki soti a pa te mete kenn lòt peyi ladan l, yo p ap ba w, yo p ap ba w lisans, yo p ap renouvle lisans pou ou, yo p ap. Mwen menm, m sijere ou menm ki aplike pou TPS, si lisans ou te prèske fini, mezanmi, li p ap koute w anyen, prente vye fèy la, al renouvle lisans ou, y ap ba w li pou jiska fevriye, e m ba w garanti anvan fevriye, genyen yon bagay k ap tonbe, ou mèt make sa m di w la. Ok, sa vle di pandan nou la, moun k ap ede moun nan domèn imigrasyon, se pa moman pou n ap kase men moun. E pa moman pou n ap kase men moun. Kounye a la gen yon lòt.